m te byen ak ti makoum. Mezanmi m alèz, nou byen ansanm, nou leve ansanm, nou grandi nan menm katye, depi nou piti nou ansanm. Lè m imajine ti matoun pa bèl fanm pase m, li pa byen kanpe pase m, m pa wè kisa m ka fè men ti matoun gen yon nèg, l ap bay tout sa l bezwen, nèg la mete l chita, epi mwen m lage nan lari a, fè vye vakabon drive m pou granmesi, m pa janm ka jwenn yon nèg pou m chita. Bon, ti matoun menm, mwen ki plan m ta trase. Wi cheri m santi m fatige. Vre bby? Ebyen ann fè ti kanpe bò la. Oh my God bby di m non, di m kòman w santi w pandan n ap fè ti mache la, sa fè lontan nou pa fè yon bèy konsa. Ah cheri m santi m ap viv dèske n ap fè ti mache, ti pwonmennen. E vre cheri kè? Oh my God ou fè m santi m kontan wi. Ta sanble se w moun m t ap panse a se moun sa Bondye fè m kado m vrèman santi m kontan m vle pou m t ap toujou mande Bondye pou l ban m yon moun pou moun nan ka toujou santi l fyè menm jan mwen m santi m fyè paske m avè l la. Se vre cheri. Ou santi w kontan mwen? Ah wi cheri. Oh my God! M jwenn moun pa mwen vre Bondye. Cheri m pa ta renmen w twonpe m jan n ap viv la. Non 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 baby ban m di w yon bagay sa w wè mwen menm kote m ap pale ansanm avè w la m ka chwazi ba plizyè lòt moun manti men ou menm. Tankou m wè, chak fwa m ta va kanpe fas a w pou m ta va ba w manti, tankou m wè gen yon bagay ki peze m, woy, manti pa fasil pou sòti nan bouch mwen pou m ka di w, bey. Ou wè tout sa m ap di w la, ou ka kwè nan yo. Se vre cheri. San blag wi, bey. Ebyen m ta renmen swete w kenbe pawòl, bey. Bey, san blag, n ap toujou rete jan nou ye a, senpleman toujou bat pou w toujou viv yon fason avè m, pase m tèlman renmen w, bey, m pa konnen menm. Ay, mwen menm tou, cheri. Vre, bey. Bey, eben, sa w di bey, n ap fè ti ale pase nou deyò yon bon ti tan, sa w di, n ale lakay la pou n pale. Wi cheri, paske m pa ta renmen w pran nan men m cheri. Ebyen ok dakò bey, ann ale. Pale, sa w santi m fè lè m ap mache avè w. Ban m fon ti soti mezanmi. Ban m wè, kote m ta va fè la? M ta vey laka ti Mafoun, m ta vey laka Fabyèn. En en, ban m ay laka Fabyèn pito, wè m gen kèk lè m pa wè Fabyèn. Ban m fon rive laka Fabyèn. Plan m ta fè pou ti Matoun la? Waw, ti Matoun! Fò m kraze fwaye ti Matoun sa. M pa ka kite ti Matoun konsa menm, fòk m kraze fwaye sa. Lè m byen gade ti Matoun k ap byen pase a mari l epi mwen m ap pase mizè. Fò m kraze relasyon sa kanmenm. Ti Matoun, oh, m konnen si m pa wè mari a anba, m ap re lakay li oubyen m ap rankontre avè l nan wout la. Sof m al jwenn avè l nan wout la oubyen lakay la. Fò m kraze fwaye sa, m p ap kite ti Matoun konsa menm. Ti Matoun ap byen pase, mari a ap pote kòb bay, bay tout sa li bezwen, mwen m ap pase mizè, tandiske nou leve ansanm, nou grandi ansanm. M p ap ka pran sa nan men ti Matoun. M pral ba nèg la yon manti sou li, e m konnen jan m pral trase manti sa, l pa ka pa bon pou li menm. Tankou se sou ti Matoun m ap pran rad la pou m fòme l pou l bon pou li. Fò l bon pou ti Matoun menm. Ti Matoun, ou pèdi nèg sa wi, si w pa met pye w deyò, tonnè boule m. Si m pa ka pran nèg sa, m ap fè l pèdi nèg. Bon, ban m leve menm pou m al fè plan sa. Mezanmi, hey, tèt chaje. Gen pou yon plan Fabyèn ap trase pou l fè ti Matoun. Pou jan nou 3 zanmi, non mezanmi, oh oh, tèt chaje. Pou m wè nou 3 zanmi leve nan menm katye pou m wè l ap trase yon plan konsa pou l fè pou ti Matoun, tèt chaje. Bon, e pa sèl ti Matoun li te ka fè sa, li te ka fè m sa tou, oh oh, hey, ban m al lakay mwen papa. Paske m ta pral lakay yo, m pa pral ankò papa. Hey! Vwazen. Kòman ye vwazin nan? Byen, wi, ou menm? M pa janm wè w, m pa konprann. E w pa vle wè w, ale di w. M pa janm wè w, e pa w pa janm vin lakay la ankò. Jan m avè madanm m ta alèz. M pa vin, mwen se poze m lakay mwen, m pa renmen mache non vwazen. Lakay, a vre, a konsa bay yo. Jan m avè manzè t alèz, on bagay nou gen kanmenm ki fè nou pa janm. Nou alèz men m ret lakay mwen, m pa nan sòti menm. Ou si nan sòti a? M si, m pa nan sòti, m pa renmen pou moun ap di oh m te di, e pou sa m ret lakay mwen, m pa mache. Oh, kòman ou te di, ale di kòmsi w avè manzè gen kèk seri de ti. Vwazen mwen m di m tèlman gon bagay k ap ravaje m, m pa konn menm vwazin nan, avè w ka alèz avè m, alèz avè m, alèz. Mwen gen seri de bagay mwen k ap pase, mwen m pa ka, m tan pou sa m chita lakay mwen, m pa mache lakay moun paske m gen frè tou, m gen kouzen, mwen pa ka wè, Ban m di w yon bagay, m pa ka wè seri de bagay sa yo menm. Vwazin, koute sa m ap di w la. Ale di w pa fè m konfyans. Jan mwen avè w nou ta alèz. Kòmsi ok, mwen menm m pa t rekonèt ou vrèman, men akoz de madanm mwen, mwen avè w nou te gon vrè amitye. So ou ka just di m. Lestomak nèg yo glise, ou poko di yon bagay menm yo gentan rele madanm yo di sa. Oh my God. Ale di m yon bagay. Pou dat ou abitye ansanm avè m, kòmsi ou pa gentan wè mwen ki jan de moun m ye, kòman lè sa m ap glise a. Ban m di w ti bagay, ou wè mwen avè madanm ou, nou zanmi, zanmi tankou de sè. E nou viv pi byen ke de sè. Non, ale di jan de bagay sa yo, ou pa t menm oparavan nou te konsa, men kounye a m ka di w. Ban m di w ti bagay, vwazen. Ou kwè si m di w yon bagay ou pa pral mete m nan kè madanm ou? Ok. M ka di w non, sa pral depan de sa w di m nan, paske m pa janm konnen, woy. Ok vwazen, mwen menm m di w m gen ti frè tou, m gen kouzen tou. Paske m pa ka kenbe, e sa w pa ka m glise, m pa ka kenbe koze. Paske mwen, pou jan m sanm a manzè, lòt jou manzè pa t di w e lakay mwen li t ale? Wi, li di m se lakay ou li t ale, ale di ki pwoblèm sa gen. Mwen, lè li di m konsa, woy, li pa janm wè mwen, m panse l ale lakay ou paske m wè w pa vin lakay la ankò. Vwazen, lè l di w l ale lakay mwen, ou konnen e menm ti patnè ki t ap pale a nan zòn nan, li t al jwenn li, li kouche avè l, li di, vwazen, mwen m chita la, fi a rele m, li di l ap pot manje ban m. M chita la m grangou li pa janm vin. Vwazen, woy, woy, mwen pa te vle di w sa, men m oblije m di w sa, vwazen. Ale ti bay choz serye w ap di m la. Sèlman vwazen, silvouplè, pa met m nan kè, pa mete m nan kè madanm ou non, vwazen. Woy, bon, ale di jodi pou bay la, epi kon a mwen m ta just mete. Non, m konn nèg yo lestomak yo glise, ou poko di sa e pou de ou si de sa w di a, ou si de sa w di a. Janm zanmi a madanm ou panse m ta pral fè zanmi manti sou madanm ou. Woy, non, ale di ou pa bezwen fin di anyen ankò. Non, non, sa w ap di la e manti m ap fè. Woy, shit, wè manzè? Antouka vwazen ale mwen kou m pa rete non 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 wè kote map pale ansanm avèw la m ka diw m yon lòt moun m kite yon lòt moun pase rive m rive lakay la la manzè map tou pran ti bagay m kite kay la pou manzè woy ki moun manzè pèlen twòp shit ki moun m pa nan kaka konsa men shit. Ouch mezanmi gad kijan m bon nan plan konnen konnen vre pa met manzè deyò m te di depi m paka pran nèg la map kraze fwaye l bon si plan sa m fè a pa bon map kreye yon fason pou m fè yon lòt plan si m pa pran m tèlman renmen nèg sa l panse ta pral byen pase nou zanmi menm wè l pa vin wè m li panse l gon bon nèg epi m kraze fwaye a cheri ouch oh jezi. Depi maten marim soti li pa vini. Kot Bibe bay mezanmi. M chita lakay la tankou son zonbi m pa janm wè Bibe. Humm. Oh cheri se bò pase ou pa salyem. E ki cheri m te avèw? Cheri. Cheri sa w gen konsa Eh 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 poze poze met pito pito fè ti soti pito fè ti soti Sa ye be. Pa nan bay menm kabann nou pa ranje m pa nan bay konsa. Oh cheri depi maten map travay si m poko ka ranje kabann nan ki travay Non cheri Dra sa mwen ki te achte ki ti tan oh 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 M di w poze m di w poze Ou mèt bat mwen cheri Non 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 m pa nan bay sa m pa nan bay sa m pa nan bay konsa m pa ladan m pa ladan Oh Poze poze Kite m pran san, kite m pran san, m rete nan trankilite w. Dja dja, mwen ki te achte dra sa, m tou pran l. Pa nan bay. W ap achte lòt dra. Pa nan bay konsa. Ki konsa bay vye konsèy sa? Poukisa nou pran moun menm? M pa konprann nou. Kòmsi cheri w ap kite m pou jan nou te ye, jan nou t ap viv cheri. Pa nan ki zane nou t ap viv? Ki nou t ap viv de ke? Pa nan bay sa yo nou t ap viv e pou t konnen nou t ap viv konsa. Poze tande. Poze, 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 kite m chache afè m. E, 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 pa manyen, pa manyen. Pa manyen, pa manyen. Mezanmi cheri, ebyen kite sa pou mwen cheri, paske lè fredi a ba rèd pou m ka met sou mwen cheri. Pa fè bagay konsa cheri. Wa pa fè lòt moun nan bon. Mezanmi. Wa pa fè lòt moun nan bon. Si rete yon lòt bagay, m ap tounen vin chache afè an. Ebyen, poze, poze. Fòk e, e, lage adan manman mabouya, manman mabouya, lage adan. M pa nan grenn avè w. Kanpe, m pa nan grenn avè w. Mezanmi Bondye kisa fè? Baby, vini non cheri. Sa m fè w, sa m fè w. Mezanmi, kèk zanmi. Onè! Antre pitit. Oh, sa gen pa kriye, m pa konprann non, sa ki pase? Pitit, m pa sa m leve la. Konsa m wè baby antre, li pa di m B, li pa di m C, li pran valiz la, li ale, m pa konn sa m fè. Li pa pale avè m menm sèl sa m wè li pran ale nan lari l ap fin ranje l avè m. Oh, ou pa gen kenn diskisyon avè l, nou pa nan joure, nou pa nan goumen? Non, nou pa nan pale, nou pa anyen. Anben, m di w, pase m te pase wè w, m p ap rete non, m ap kote yon moun m ap tou rive epi m p ap rete. Sèl sa mwen menm, si m wè l, mwen m ap al ansanm avè l, pou m di de ki fason l avè w separe la, si w pa fè l, ou pa fè l. Ou mete nan tèt ou pa fè anyen, m konnen nou menm fanm pye nou lejè. Non, m pa fè sa. Anben m ale, mwen m p ap rete non, m ap al nan lari a la, si m jwenn ansanm avè l, m ap al ansanm avè l pou m konnen sa ki pase, paske jan nou t ap byen viv, m pa te kwè yon bagay te konsa te ka pase. M ale. men. Hey, kòman w ye? Ah. Sa mizè pou w fè konsa vwazen? Ou konnen. Konnen pa bay yo, fò m fè efò, wi, se vre nou malere, men se jan pou nou ye. Ah, depi lè w fin marye, ou gen madanm nan, ou wè jan w fre, ou anfòm. Men madanm ou menm, kòman l ye? Oh my God. Sa vle di, jan bay yo ye a, m rete kwè gen gon bagay moun ka di, ou pa ka kouri kondane moun nan sa. Madanm, madanm, m pa gen madanm nan moman la m ka di w. Epi tou, m rete kwè si, tankou di se yon bagay yon moun te konn oubyen konn mande m pou madanm nan la m te ka gen yon ti pwoblèm avan, men la m pa gen twò gen pwoblèm paske madanm nan. E sa w ak madanm nan gen? Non, ale di. Mwen te kwè pandan m wè w kanpe nan lari a la. W ap pran pòz jèn jan pou gen. Non, ale di, jan bagay ye m pa ba w manti. Ou wè kote m kanpe la? Yon moun gen randevou avè m kanpe la, kote m ap pale avè w la. Oh, kote w kite ti mafou? Ti mafou, woy, sa deja, moun konsa, m pa ta swete pale m de li, woy. Ale di, gen yon bon fason, m pa konnen. Ale di, wè, ou wè kote m ap pale la? Se yon moun, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m ka bliye, wè. Kote ou fin pale m de li la, ou bon jan ban m pwoblèm wi la. Men vwazen, pa mete pa di kèk moun ki ba w kèk koze sou mari w epi. Koze, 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 non, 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 pa gen bagay konsa. Ale di, pa gen bagay konsa. Moun nan ka di w se yon bagay ki pa mache nan, se yon bagay ki pa, woy. Mwen te kwè gen bagay ki pa gen esplikasyon pou li, woy. Gen bagay ki pa gen esplikasyon. Woy, gon fason woy avan moun epi trayi konfyans ou, mwen te kwè. Vwazen, ban m di w yon ti bagay byen, ou wè nan mond sa n ap viv la, gen yon moun ki pou wè, w ap viv ansanm avèk madanm ou, jan pou w ap viv ansanm avè l, epi moun nan trase yon plan, li kraze fwaye a. Ale di, yon moun ka trase yon plan, men gen yon moun pou ki vin di w yon bagay, mwen te kwè tankou se mèt a koze a ki mèt o chita ki rakonte w li, ou konprann? Vwazen, ban m di w yon ti bagay byen, e pa konnen m pa te konnen sa k ap pase w avèk madanm ou. Oh, ale di, vin pran m nan plan. Vwala. Ah non, non, non. Vwazen, ban m di w yon ti bagay byen. Non, ale di, ban m di w yon bagay, koute. Si se de manje w ap vin pale, mwen m avè w nan alèz se vre, men m ka koupe konvèsasyon an. Vwazen, silteplè, ban m Non, non, pa fè sa. yon ti chans epi pou m ka pale w, pou m Ok, ok, m abitye ansanm avè w. Si w ap pale de lòt bagay ou ka pale, men de manzè pa pale m. M ap koute w. Vwazen, ok, ban m yon dènye chans pou w tande kisa m ap di la. M ap koute w. Ban m di w yon ti bagay byen, vwazen. Ou wè semèn pase m pral lakay. M prale lakay Fabyèn. Kounye a pandan m prale lakay Fabyèn nan, kounye a mwen jwenn Fabyèn, apèn m pral frape pòt Fabyèn. Kounye a mwen jwenn Fabyèn ap pale pou kont li. M oblije kache. Fabyèn kanpe li di konsa, lè ou te wè nan ti mafou, li yon bèl fanm byen kanpe konsa, li pa wè ou menm se nan ti mafou ou wè. Ou wè tout bagay sa ki lakòz sa la. Se ti e Fabyèn ki mete w nan tout divizyon sa yo avèk madanm ou. Woy, ale di, jan Fabyèn avèk tifi sa ye la, mwen te kwè ok menm ou menm. Nenpòt bagay nou youn nan de a ta va vin di m, woy, fò m ta va kwè ladan l, paske nou twò alèz. Talè, ban m di w ti bagay byen. Ou ta va pa kwè sa Fabyèn ap di w, men ou ta va kwè sa m ap di w. Ale di, ban m di w yon bagay, mwen se nou twa zanmi, sa li fò m di byen, se nou twa m te rekonèt. Konprann? Ale di, pa konnen, woy. Epi tou Fabien pa konprann. Jèn jan m ye tou men m twòp manzè twò alèz avè l. Kòmsi fason li pale ansanm avè m, m wè s on moun kòmsi ki ka fè ti tcheke pou mwen nan yon sans. Ale di jèn jan m ye moun nan pa bezwen vin pale avè w pou w rete se de bagay. Men jan mwen ye alèz avè l manzè m pa rete kwè li t ap anvi pran m nan men manzè menm. Vwazen, fòk m poze yon ti kesyon. Ou wè, ou konn kisa m ap di. Pou m al lakay Ti Mafoun, ou wè eta Ti Mafoun. Ou kite Ti Mafoun nan move kondisyon. Ou jis tande sa Fabyèn di w epi ou just ale konsa epi w pran valiz ou, ou pran rad ou epi w ale. Non, ale di ban m di w, m di w sa deja, nenpòt nan nou te ka di m bagay la, paske nou zanmi anpil, woy. Vwazen, ban m di w yon ti bagay, ou wè pandan m ye la ansanm avè w la, an nou tou rive, woy, wè Non, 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 m di w sa deja, yon moun m ap tann, yon moun m ap tann, m p ap ka avanse ansanm avè w. Vwazen, silteplè, silteplè, an nou just rive, woy, wè kouman Oh my God, kote woy, m pa ki sa m ta va di w la, m twò alèz avè w, m pa anvi fè w wont. Dayè, dayè ban m di w yon ti bagay byen, se Fabyèn ki kraze fwaye w avèk madanm. Se Fabyèn menm ki kraze fwaye sa. Pou konvèsasyon pi kout, ann sot ann gentan rive pase pou moun nan ka pa gentan bay. Ann ale Ann gentan rive anlè a. Ou konnen nan tout, mwen panse ou konnen m pa t ka la. Kòman ou ye? Ou konnen, m santi m pa alèz devan w toujou paske mari m pa la. Se vre? M ta renmen wè sipriz la, wi. Ou vle wè sipriz la? Anpil, wi. Kòman ou ye? Bebe, sa ou konnen, m ka di w eskiz pou tout sa m fè ki pa bon, paske m rekonèt ke m ale san rezon vrèman, baby woy. Bon, bon. Ou te manke m anpil. Ou menm tou, ou te manke m anpil, anpil, anpil. M pa konnen. Woy. Alezi. Ou anfòm cheri kè? Anfòm, baby. Ou anfòm? M remake ou te tris pandan m te parèt la. Alezi ou te sonje m anpil? Ah, ou konnen ou te manke m. E vre wi. Oh my God. Te tèlman manke m, baby. Woy. M ka di w santi m ap viv kounye a wi la. Mwen menm tou wi cheri. Oh my God. Mezanmi, m tèlman sezi ke se pa moun yo tounen, jan m fè plan sa. Waw, m pa kwè. Ou wè, kounye a, se avèk Johnny m pral ye. M wè se li k fè m pèdi nèg la, e li k al fè moun yo rekonsidere. Kounye a, m nan mouda yo pi rèd, m pa ka pran nèg sa menm. Fò m fè l pèdi nèg sa. Bon, kounye a, Johnny m pral kontre. Fò m fè l pèdi nèg sa. Ah, fon bon anbrase. Pa malè, pa malè, pa malè, papa. Nèg la la, li p ap nou ankò. Mèsi anpil, pitit. Malè la, wi. Byen, n ap wè. Dakò, n ap wè. Fò y kondi m, wi. Pa gen pwoblèm. Mwen konsa ba yo ye la, gè sa se sa l ap mache fè kraze fwaye a moun, m ap jere li, m ap pare tann li, m gentan konnen li p ap pa vini la. Lè li vini la, m ap prepare tann li, li p ap pa vini. M konn tann fanm nan vini. Oh, vwazen, oh, kòman ye? Anfòm wi. Gen lè w tounen kay la, vwazen. Ah, oh, padon, pale la, m te byen bezwen w. Pa gen pwoblèm, vwazen.